CPT a met grenn nan bounda w, revoke Conille. Anvan l twò ta, mwen m wè nou lan bagay remaniman ministeryèl, radòt wi. Revoke Garry Conille. Nou gen pouvwa pou sa, nou ba tèt nou pouvwa pou sa, revoke Conille. Conille pa gon mèd l ap regle la. Revoke l. Pou tout ti chyen k ap jape dèyè l yo, sispann jape. Revoke l. Menm si nou pa vo anyen tou, men e nou k te mete l. Anvan nou kraze, nou menm revoke l. E fò nèg isi respekte moun. E ou wè bagay sa a, li tou moutre nou klè ke afè premye minis lan, se yon bagay pou yo elimine lan konstitisyon an. Prezidan k eli pa ka mache avèk premye minis. Bon, m pa bezwen pale w pou prezidan k pa eli. Jan sa ye la. Prezidan pèp bay pouvwa, wi. Swadizan pa kapab kolabore ak premye minis. Paske premye minis lan se li menm ki genyen tout baliz li nan men l. Li ka bòykote yon prezidan jan l vle paske tout nèg k ap fè visye se dèyè premye minis lan yo pral mache.